Pran desizyon, m te di kè m li pap senyen ankò. Just mete m alèz pou m ka fè zèl si w pa renmen m ankò. Sa son lòbèy ki fè m trangle, m ret kwè w tande. Ou te byen kòmanse, kou sa w rete, ou just chanje. Ou chanje, abitid yo manke mwen. Se mwen k pou di w kijan sa deranje mwen. Atitid yo manke mwen. Men m vle w konnen ou toujou menm jan devan je mwen. Baby ou manke m amò. Poukisa w chanje mi amor? Men pa gen pwoblèm, nenpòt lè m pase la, m panse ke m ap rele w, w a soti deyò n fè yon ti pale. Dakò. Ok cheri. Bizou. Ey! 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 Kanpe la! Kanpe la! Ey, jenn gason! Yo, atis. Kanpe la! Atis, ou pa rekonèt pa mwen. M pa rekonèt ou? M ka fè fyèl ou la? Ok, ok. Ranje kò w. Ok. Sa sèk toujou. Sa l ye la? Ey! Espyon w ye? Sa m toujou ap fè la? Kisa w te wè m t ap fè? E pa w t madanm Black Free Shop la? Bon, w konnen se mwen menm w ap mande si se pa mwen menm. Ou konnen Epi kounya pou kanpe nan mitan lari sa bo a yon ti malandren? Mwen menm ou te wè k t ap bo a? Oh, oh, oh. Kisa? Kisa? Sa sa ye la? Kote w jwenn bagay sa? Kote w jwenn bagay sa? Ou konnen sa e soumoun li rele? Ok, pa de pwoblèm. Black peye w? Pito l te peye m. Pito l te peye m. Se bay sousou w ap fè la, bon l pa peye w w ap fè sa? Enben, kijan n ap jere sa? Wè, m p ap deplase la si w pa ban m pa m. E se Soumoun ou pran kò, kote w jwenn sa w ap fè? Tonnè boule m, ou pa ban m pa m, m ap di Black Free Shop sa. E w konn ki manje m t ap separe a? M ale? Si w vle ale. Ok. Talè. Te m tcheke Black Free Shop avan pou m di misye m pral vin kote. Sa w gen la? Kòman sa m gen la? Ki Black Free Shop ou pral? Ou pa ka bo a ti blòdè. E bon m la. Bon w bezwen bo tou ou menm ou pa vle m bo a lòt moun. Enben kounya la w ap bo m byen kòrèkteman. Kounya si w pa vle bo m, m p ap pèdi tan paske yon moun m ap tann. M ale. Bon w t ap tann mwen epi. Vini m pale w. Enben fè sa w fè a nan lari leta m ye. Gade, ou pran m pou timoun menn. Kounya sou ki bò, sou. M ale oh. Vini m pale w, sa w gen la? Sou ki bò w bo m la? E pa nan lari. Ou vle m bo w? Alèz. M ap di Black Free Shop sa w vin fè m. Alèz ou mèt di Black Free Shop sa. Epi mwen montre l videyo a. Men ok. Ok, ann ale. Sa w gen la? E bo m ap bo w wi. Ey, m pa nan jwèt timoun ansanm avè w. W ap bo m kòrèkteman. Ann ale. Bo m ankò. Ale non. Bo m ankò. Oh oh. Bo m ankò. E pa t yon sèl fwa w te wè m te bo moun nan? Bo m ankò. Bo m. Manman! Bonjou dous wi. Bonjou dous wi. Men kraz wè. M ba w yon semèn pou m jwenn lòt bagay la. Ki lòt bagay sa? Sa w konnen anba, anba. Bon m koute sa anba kounye a m rete. Yo di w se sa m ap fè bò lari a, e bouzen m ye pou m ba w lòt bagay la. M pa bezwen konn sa w ap fè a. Wè, antre, antre, antre. Lòt semèn pou m jwenn lòt bagay la. Ou pa wè w konn ki lòt bagay w ap jwenn. Epi m ale. Bat pou fè, bat pou wè semèn nan sa w ap di a. M fini, lòt semèn pou m jwenn lòt bagay la. Si w pa la, m rele Black Free Shop. Lòt semèn m jwenn lòt bagay la. Ban m yon dènye bo m ale. Oh oh. Ban m non pou m ale. Chou ou bon? Bye. Bon kote misye te sere la epi l vin fè foto m nan la menm? Nan kisa m tonbe la? Jan Black jalou. Sa fè kèk jou wi m ba w regle misyon mwen. Kote li? Ou pa janm di m anyen non. Sa k pase? Ou fè l wi? Ou pran kòb la ou met nan pòch ou? Di m byen. Sa vle di, se Black Free Shop m ye kounya. M pa mon amour, m pa bebe, m pa cheri. Men bagay sa yo gen tan yo. Si yo non w ap di yo gen tan yo. Mwen ba w fè yon misyon, regle yon misyon mwen, ou pa janm di m anyen. Ban m di w yon bagay tou. Se ou gason oubyen mwen k gason an? Kòman sa? Non, èske se ou ki pot kalson oubyen mwen menm ki pote l? Sa pa gen rapò avèk pot kalson non. Se mwen ki te ba w fè di la. Se mwen ki te ba w fè afè misyon an. Yo, ou konn sa k pase? Ou wè, ou gon jan pou pale avè m menm. Ou ban m fè yon bagay pou ou, ou bezwen esplikasyon menm. W ap di m kote m ye. Bonswa mon amour, kòman w ye? Black Free Shop, ou konnen kote n konn rankontre an, anba pye lila a, m ap tann ou la tande cheri m bezwen w. Urgent, fè yon jan pou vin kote m tande baby. M ap tann ou cheri, je t'aime. Ebyen ban m eksplikasyon an, m ap tande w. Ou poko pale nòmal non la pou m ba w eksplikasyon an. Ou raple w emisyon nou t ap planifye ansanm nan? Yè m sonje l. Ebyen se de li m bezwen pale. Kisa k regle? Kisa w fè? Ban m di w, se vre ke m konnen ou te ban m yon misyon e m te di w ke m ap fè tout bagay. Men m vin rive nan yon moman, m t al tante fè misyon an, m vin wè se yon bagay ki nètman enposib. Sa vle di misyon enposib, m p ap ka fè l. Oke? Paske jenòm nan, ki swadizan mennaj demwazèl la, misye se zanmi m li ye. E se bon patnè m li ye. Lè m te zanmi ansanm avè l, m potko menm konnen si m te ka rankontre w sou chemen m. Oke? Kisa? Ki tenten w ap di m la? Misyon anile? Kòman sa? Ou pa konprann? Non, m pa konprann. M pa konprann sa w ap di m la. Ebyen, chèche konprann. Misyon anile paske jenòm nan e bon zanmi an. Yeah, ou konprann. Mwen menm a jenòm nan, kiyès ki gen plis valè pou ou? Nou toulè de gen valè. Men pa kont, nan lavi toujou gen ka enprevi. M ka te deja di w wi m ap fè l, aprè m vin wè m santi m pa ka fè l. Bon zanmi w lan li bon zanmi w konsa epi lè w bezwen plumen e pa li ou tcheke. Ou wè kounya la w ap pale tenten la. Banm di w, wè Black, misyon pa m pa konn anile, ok? W ap fè misyon an, w ap pran pati pa w, w ap ban m pati pa m. Dakò? Mwen fin pale. Pa gen bagay misyon anile w ap di m. Mwen menm m fin pale avè w. Mwen di w misyon an nètman enposib, m p ap fè l. Non, w ap fè m wè w pa fè l. Talè, m gon mesaj. M gon randevou la, m ap vini. Al lakay la, wè afè bagay sa, retire l nan lespri w tande. Retire l nan lespri w. Depi w wè m pa apiye yon misyon, l ap enposib pou fè l tou. Oke? M fini, m fin pale. Si w pèsiste, w ap jwenn avè m. Ebyen mesye, m bay misye bon misyon, l ap vin di m misyon anile. Ebyen misyon sa a, w ap fè l. Ya, yè nou ansanm epi dik sou kou ou di m ou bezwen sa k pase? M pa ka bezwen cheri. M pa di sa non. Se pa sa m di la. Non mwen pa m rele lè m vle, m bezwen lè m vle. Avan tout, ou te byen dòmi yè swa? Kòman pou m pa ta byen dòmi si m te wè w la? Ok. Ann pale non. Baby wè, m rele w jodi a la pou m pale yon bagay ki trè serye avè w. Paske nou pa ka ap jwe sou sa baby. Ou fini pa reyalize se ou m renmen. Kòman sa menm? Kòman se mwen ou renmen? Se ou m renmen cheri. Mari m pa ban m tan w ap ban mwen an. Mari m pa manyen menm jan avè w. Sa sou, sa sou, sa sou. Kanpe avèk bagay sa w ap di a. Ou gen mari epi w ap di m se mwen w renmen. Premye fwa w tande yon moun gen mari epi l renmen yon lòt nèg? Cheri ban m di w, ou wè mwen menm, m renmen w. Se pa renmen m pa renmen w. Men, kote w vle foure m la, m pa, yow, m p ap ka antre la. M p ap ka antre la non. Enben baby si w renmen m poukisa n pa ka kontinye? Sasou, fèt atansyon. Epi m te gen yon bagay pou m di w tou. Ban m di w, kòman, kòman mari w la rele? Jolly? Poukisa? An, e Jolly k mari w? Wi. E sa m wè, tou dènyeman, lè, lè ke misye te vin bare m nan kay la, pou mwen l sanble yon nèg m konnen. An se Jolly k mari w la? Ah, si w wè sa, Sasou, se fini antre nou depi jodi a. Pase Tchouly twò patnè m pou m ap fè l sa. Sa w ap vin di m la? Kòman se fini antre nou an? Pou sa n fin envesti ansanm, m pa renmen sa w ap pale a menm. Ban m di w yon bagay, kisa m, kisa nou envesti? But se sèl enèji ou bay sou kabann. E alò? E alò? E enèji nou toulède pa t dous, pa fè m sa Black Free Shop. Wè kounye a w kòmanse ap nève m la, m vin la byen dousman pou m pale bagay serye avè w, w ap vin di m, èske m te konnen Tchouly e zanmi w li ye? Ban m di w yon bagay, Sasou, wè m pa nan tenten sa tande. Pou m konnen Tchouly se bon zanmi m, epi m vin la, mwen di w sa ankò epi w ap fè tout vakam sa? E alò, premye fwa w tande yon fanm pran de zanmi, ban m di w, ban m di w yon bagay, m p ap ka, m p ap ka pran sa nan men w, mèt kanpe a pawòl w ap di a. Sa vle di presyon w ap ban m la? M pa ba w presyon cheri, m pa renmen sa, m pa piga w di m sa. Ban m di w, ban m di w yon bagay, m prè pou m ba w machin, pou m ba w tout sa w bezwen, pou w pa kite m. M gentan renmen w cheri, Cheri, ou ka toujou, ou ka toujou ban m machin nan, ou ka toujou ban m tout bagay, men afè ou di ke se mwen ou vin renmen, ou pa renmen mari w la. Yow, pa ka foure pye m la. Èske lè m t avè w m pa t di w sa? M pa di w ke mari m pa gen tan pou mari m pa ban m afeksyon? Men si m jwenn li nan men w, ou pa ka di m pa ou kite m paske w konnen tchouli e zanmi w. Cheri, m p ap kite w. Ok, m p ap kite w. Men, jan nou te konn rankontre, pa egzanp, jan nou ye la nan lari a, yon moun gen dwa wè y ap pase la, li gen dwa konnen se yon bagay serye ki antre. Kite mele m, m p ap viv pou moun cheri. M p ap viv pou moun. Hein, pa di m sa cheri, silvouplè, pa di m sa. Sasou, Sasou, Sasou. Mwen di w deja, nou p ap ka fè tout sa n te konn fè yo ankò. Paske m vin remake, Tchouli, misye renmen w anpil e l fè yon pakèt sakrifis. Imajine w nèg la soti chak jou, l al travay. Yow, m te ka, m te ka fè yon nèg sa, men se pa Tchouli. M leve ansanm avèk Tcholi, misye se bon patnè m. Kòman ou pa konprann sa? Ban m poze w yon kesyon. Konn lè yon fanm damou mechan? M pa bezwen di w anyen ankò. Sa vle di si w prè pou jere ti relasyon w genyen an, fè tout sa m di w fè. Yeah!